Happy Valentine's Day, babe. Oh my God, chéri. Cheri, m renmen w anpil. Jodi a, nòmalman, ou se manman mari pou mwen, se pou youn nan rezon m mete ajenou nan pye w. Se Valentine's Day li ye, mwen di w Happy Saint Valentin, Joyeux Saint Valentin. Cheri, oubyen di w cheri m renmen w, m renmen w. M pa janm twonpe w depi m konnen m ansanm avè w. E m fè tout sakrifis pou m kapab. Oh mezanmi kote k gen chèn pa gen kou ki bagay sa ban mwen la m pran zen. Oh e cheri ou wè m pa pè kèlkeswa moun k ap pase nan lari a pou m pwouve ki ki lanmou m gen pou ou cheri m renmen w anpil waw. Kòman, kote flè pa m? E mwen menm, m pap jwenn flè? Ah bon! Se la pou m ta kenbe w, e konsa l ye la? Oh e konsa l ye la? Dat m avè w, m pa janm twonpe w, m pa janm fè w anyen ki mal. Pale non. 14 fevriye, sa m wè la? Ou kwè m di w m marye? Sa m wè la? Ou marye, ou pa t janm di m ou te marye non, mwen menm. Mwen di w m marye kounye a la. Ou di m, he he, talè w pral konnen. Ou marye? M pa konprann. Non, non, Flè sa se mwen m pa konprann. Se ma e mesye marye m li ye. Mari w, ou poko konnen cheri. M pa konprann sa k ap pase la. Ban m, flè sa se mwen w ap bay li jodi. Ban m gade zen sa, m pa konprann sa k pral fèt la la. Mwen w ap bay flè a jodi an. Kòman pou l ba ou l lan? Ban mwen flè. Si te merite fè l la pote l ba ou lakay ou. Paske se vagabon, se chyen fòk li ba w rezon an. Sa m wè la, sa m wè la? Kisa m wè la? Cheri sa e menm e bòs travay la. Ki bagay bòs travay ou vin pale m nan la? Kisa m wè la? Se menm bòs travay la ou te konnen an wi cheri. Bòs travay m te konnen. Wi. Pa fè m bagay konsa. Eh, se kale kò la mwen kon griyen dan. On piyay li ye. Cheri, bon, ou konnen bòs travay la. Bòs travay. Ki bagay bòs travay sa? Antouka, ban m al a mari m tande mezanmi, ban m al a mari m. On piyay. Mezanmi gade yon zen, gade yon zen, tout Facebook, YouTube pral konn bagay sa mezanmi. Sa nap fè nou menm? Men mwen m tap pran nèg la m ale, kote gen chen m pa gen kou, sa kap pase la?